li pa, non, li p ap fasil pou jwenn yon moun ou antre nan yon relasyon ansanm avè l ki pral di w ke swa m toujou enterese a ex mwen, pa. Men si toutfwa se yon relasyon serye w ap fè ansanm avèk moun nan, gen de konpòteman, gen de bagay ou sipoze konnen. Se nan sans sa m pale w de tèt pa m mwen menm, paske m pa pral avè w pou m pa fouye. Kòmsi mwen lè m nan relasyon, se nan relasyon m ye. E sesi depi nan kòmansman m tou di w sa. Se swa w jwenn mwen anmèdan. Ou tankou FBI pa kon. Non, m pa FBI, ou konn sa fè m pa FBI, se paske m pa pral fè kenn rechèch an kachèt, w ap konnen. FBI la, li, l ap fè l sekrè, mwen m p ap fè l sekrè. Fanm Okap la pa nan rans avè w. Non, li pa oblije fanm Okap, tout fanm Okap pa konsa. Ou konprann? W ap konnen. Ou konprann? So, mwen panse ke lè n pale de gerizon an tou, Ado, li pa oblije se geri de sa ki pase a, non. Men geri, kòmsi padone e geri tèt pa w. Paske gen anpil moun yo nan relasyon, kilpabilite konn fè yo gen move kòmsi konpòteman. Tankou yo santi ke si yo pa te rantre, si yo pa t fè sa, tankou yo vin tèlman rann tèt yo koupab de sa ki pase ki mal lan, li vin difisil pou yo avanse. Mwen menm, m panse sa ki pi enpòtan, se toujou mete nan tèt ou tout sa k pase nan lavi se yon eksperyans. E si toutfwa. Aprann de li pou avanse. Egzakteman. Non, mwen menm, ban m di w mwen menm, m pa viv li tou, men si m te viv li, m gen de jan, m gen de jan m te ka apwoche l. Men jan w di l la ankò, e lè w nan sitiyasyon an pou w konnen, paske se yon bagay ki gen anpil emosyon ladan l, emosyon ke l genyen an, se ti ou santi w yon ti jan enpwisan, m p ap di w pa itil non, men w enpwisan devan moun sa, paske moun sa ou nan relasyon avè l la, w ap avanse ansanm avèk li, epi l gon, li atache a pase l, gon bagay ke l pa ka bliye, e l pa sèlman kòmsi ou ka wè se yon moun kòmsi k ap fè ti rechèch non, men l ap tire pwen, l ap pale de moun nan, l ap eseye atake ex li, eksetera, ou rann ou kont ke se yon moun ki poko geri de sitiyasyon an. Mwen menm, premye bagay m ap di w, premye bagay m t ap di w mwen menm, bon, sa se lè m a tèt frèt la la, paske m yon ti jan onèt. E premye bagay m t ap di w, m t ap di w ke, èske w vle nou kanpe sa pou w al geri tèt ou dabò? Paske atitid sa k ap devlope a pa bon pou mwen. Li deranje m. Se tankou la, hey, se tankou mwen la, e mwen fè manje chak jou, epi chak jou soti manje, mwen te fin fè manje kounye a la, bim, epi w di, oh, lè a rive, m pral manje. Men m di, ok, m fèk fè manje anndan kay la la, non, ou pral deyò, ou pral nan restoran, ou pral manje, eksetera. Sa vle di, swa manje m yo pa bon, oubyen ou pa vle manje nan men m pou nenpòt ki rezon. Donk, se menm jan m konprann li. Si w nan relasyon ansanm avè m, epi w toujou gon fokis ki pote sou ex ou, gen eskandal k ap fèt, zen ap tire, toy ap tire, eksetera, m ap mande w, èske w vle al pran tan w pou w geri? Oubyen èske w vle mwen menm m akonpanye w nan pwosesis de gerizon an? M byen kontan w di sa. M byen kontan w di sa. Paske gen moun nan se chwa sa y ap fè. Gen moun nan ki konn tèlman renmen yon moun e ki konn tèlman, sitou si se yon moun ki onèt. Paske nou wè lanmou, depi pa gen onètete, pa gen lanmou. E, Ado. Gen anpil moun ki toujou panse ke si yo onèt avèk moun nan ki anfas yo a, sa p ap mache. Okontrè, se lè w pa onèt, sa p ap mache. Paske menm si, depi moun nan renmen w tout bon, se pa sa ke ou ye oubyen sa ke w ap fè ki pa bon ki pral anpeche l vle avanse ansanm avè w. Ok? So, m panse ke si toutfwa moun nan onèt ansanm avèk patnè lan, patnè a gen dwa se li menm ki chwazi menm pou l ka la, pou l sipòte, pou l ankadre, pou ede l pase etap sa. Men la sèl choz, gen moun tou, fò tout moun konnen pasyans chak moun gen limit. Pasyans chak moun gen limit, paske si toutfwa ou gen yon moun ki vle w, ki la pou ou, ki ankadre w nan tout bagay, ki konprann pase w, ki vle ede w, kòmsi moving forward, epi sa ou menm ou pa wè nenpòt lòt bagay, kòmsi, kòman m te ka esplike sa, sa se yon lòt demach. Men vrèman, mwen, m ta swete sa pou tout moun, Ado, nenpòt sa yon moun ta viv nan lavi, 1 an, 2 zan, 3 zan, 10 ans de cela, toutotan ke ou pa kite l dèyè, ou avanse, ou p ap janm anpè. Men li pa, ou konnen, se yon bagay ki fasil tou, makomè. Li pa fasil, men fòk moun nan gen volonte pou l jwenn lapè. Paske m pa konn si se nan laj ke n ap rantre a tou, mwen menm, m pa ipoteke Peace of mind m kounye a pou ak Zeus. Oh, makomè. Non, m trè serye wi. Ni se pa kremas la k ap pale. Sa m di w la, non, w ap byen pale, paske.